pitit gason w k ap jwe avè w. Bon, pou premye fwa m wè misye sou sèn. Li gen, petèt li gen 3 zan avè nou. Ok. Epi, li te fè yon entèvyou avèk Ticket Magazine. Epi, li di yon bagay ke m pa t janm panse a sa. Li di ke lè manman l te konn chante chante a, li panse se de li l t ap chante. Men misye e pa isit li t ap viv? Se la l grandi, wi. William fèt 2 semèn avan Rap. Ok. Donk, lè Fèy sòti, li te gen 2 zan, 3 zan. Ok. Ou wè sa m ap di w? Donk, 4 an, 5 an, sa l konnen. E lè l al lekòl a 5 an, 4 an, 5 an, e lè sa l konnen nou nan yon djaz, li pa menm konn sa. Li wè nou ap jwe, ap repete, men li pa konn sa bagay la ye. Yeah, yeah, yeah. Donk, misye jwe gita elektrik. Li jwe gita, li jwe gita nan djaz la. Yeah, yeah. Non, m gen 2 pitit. M gen yon fi ki konn danse. Ok. Nou te al jwe nan Festival Film de Cannes. Li te vini avèk yon zanmi l, epi yo te danse avè nou. Manman m te bezwen san, epi aparèy la an pàn. Ki fè ke m konprann poukisa chak mwa, chak 2 mwa, chak 3 mwa, ou tande nan Twitter, nan Facebook, moun bezwen san nan peyi a. Aparèy la an pàn. M pa konprann aparèy la. Paske se yon aparèy. Ou se premye moun ki konprann bagay la. Aparèy la an pàn. E ou se premye moun ki konprann pawòl la, wi. Paske sanble gen yon grenn aparèy. Donk, èske lonjevite a se sou bò manman w li ye? Kòmsi Kandjo te viv lontan tou, non? M pa kwè. Non, hein, se. M pa kwè. Men kanmenm, e matant ou viv lontan tou. Manman Martelly te mouri la, li te gen gwo laj tou. Se li ki te pi jèn. Ah, nan, se plizyè sè? Wi, yo te uit. Uit sè? Uit frè a sè. Ok. Donk rete de. 99 an, l ap mache? Li fèk ouvè yon lekòl, l ap bay klas nan lekòl la. L ap bay kou. Ki kou, ki sa? Dans. Ki sa? Dans fòklorik? Ah, l ap fè egzèsis a timoun yo, se sa m di, pitit fi m nan ale, li wè madanm nan sou sèn nan ap fè mouvman a janm li, bagay sa yo. Ki bò lekòl sa ye? Se yon lekòl li bati Pènye. Se yon lekòl boza. Li vle montre timoun yo ar, dans, teyat. Ou konprann? Jiska prezan, 99 an. Di, ap pale anglè, ou konprann? Epi, konvèsasyon avèk matant mwen yo, se te toujou, "Oh, it's time to eat." Ou konprann? "Oh, watch some TV, oh, time to go to bed." Ou konprann? "Oh, don't make trouble, don't make trouble." Bagay sa yo. E konsa nou konn pale. Men kou m aprann pale kreyòl, pawòl la chanje. Pitit, si w wè yon rèv m fè yè swa. Ok, ok. Ou konprann? Donk gen de konvèsasyon ou pa ka gen avèk yon Ayisyen toutan ou pa pale kreyòl. Donk, E se isit ou aprann kreyòl ou? A 28, m vin la a 28 an, e bouch mwen te mare, m pa t ka pale. M al nan Ayisyano-Ameriken, sou Channmas. M fè 2 mwa anndan, epi yo demare bouch mwen, epi m kòmanse. Lang nan toujou yon ti jan lou, men m degaje m.